une semaine, plus d'une semaine, mwen te anonse ke, byen avan ke m pale sou sa, mwen ekri sou paj Facebook mwen, gen yon bagay ke moun ka sezi, men se vrè. Gen 2 nèg ki nan Etienne May la, nèg sa yo, yo pa fin katolik. Mwen site Ed Laza. Dayè, se sou Ed Laza menm ke m t ap ankete. E mwen di l, mwen kenbe l, e se vrè. Mwen di ke mwen genyen eleman klè nan men mwen, Ed Laza nan kidnaping. Alòske misye se yon nèg ki trè koni, dayè yo rele l, m kwè se animatè rabòday, etsetera, misye, yo, li di se animatè peyi a. M di w misye nan kidnaping. Gen moun yo kidnape sou Dèlma la menm ke se misye ki kondwi machin nan ale Gran Ravin. Poukisa m pa site lòt non moun? M di w Ed Laza, mande m kiyès Ed la, m pa konnen l. M pa konn misye kòm se yon nèg kòm si m konn ap swiv. Poukisa e li m site? Mwen di w Ed Laza nan kidnaping. Epi m kanpe dèyè l. Pandan m ap ankete sou Ed Laza, m al tonbe sou Sexy anndan Vilaj de Dye. Epi m di, o, ki Sexy? Wi, Sexy! Dayè, sa etone m. Paske m pa konn misye vrèman, men gen piblisite misye konn fè ke m konn gade. Pa egzanp, m kwè l te fè yon piblisite pou EDH, yon bagay konsa. Epi m wè Sexy nan Vilaj de Dye, kidonk 5 segond, avèk Izo. Lè m al ankete sou misye, m jwenn ke misye te ale anndan an, epi gen lè l t al nan yon aktivite, paske pa bliye, dayè Ed Laza toujou afiche l li menm, li nan videyo ak Izo, etsetera, bagay pwogram tout tan. Epi pandan misye ale nan vilaj, misye wè se deyò vilaj la t pa bon, men anndan vilaj la gen lavi. Misye pa vle retounen. Sa m di w la, e sa m te di nan emisyon an, papa. Jiskaprezan la rèd. Epi misye rive anndan vilaj, misye wè gen lavi nan vilaj, misye pa vle retounen. Pou Ed Laza li menm, avan m vin sou Sexy Net, lè misye rive Gran Ravin, yo rele misye Prens Laza. Depi w tande yo di w Prens la parèt, konnen se de Ed Laza y ap pale. Lè l vin bay ti sòlda yo lajan. Ed Laza. E kisa t ta pral fè mwen ateri sou misye paske pa bliye jodi an la gen yon pakèt bagay k ap pase. Moun yo gen dwa minimize l men mwen menm m gen yon pakèt enterè pou m ap pou m paske m toujou ap chèche enfòmasyon. Se pa kont ke m gen ak pèsòn m di n sa deja. Men chak sa k rive epi m toujou ap chèche. Lè m wè videyo sa ke n ap gade sou ekran an men ni m te lage l pou nou deja. Kiyès k ap montre videyo pil lajan sa se Ed Laza. Epi sa atire atansyon m. Paske mwen menm lè m ale pa egzanp sou TikTok oubyen Instagram etc. Eben ou menm w ap chèche afè pa w, limena k ap fè bagay, mwen m gen lòt bagay m ap chèche. E gen anpil limena m fè mawon kite TikTok deja efase tout sa yo te poste. Ou pa wè yè pa egzanp, m annik sinyale ke m ap fè yon rive nan riyèl Desalin nan Dèlma 32, m pral pale de Vivi. Epi e Tousen misye siye anplis wi. Misye gentan kouri l efase tout foto l genyen sou Facebook. Bon, sa w kouri fè monchè? Gade yon tenten mesye. Chabas Bondye beni m. Sa ka pase lakay la pa dous vre. Manick di ke jodi a, bon ou wè m pa janm pale sou sa non. Manick di mwen gen pou m rive nan anndan Dèlma 32 nan riyèl Desalin. Paske Vivi depi lè m anonse m pale sou Dèlma 32 a, misye voye mesaj bay moun Dèlma 32, l ap rive sou yo paske yo pot TT plent. Bon, misye se yon towo gwonde, m ap montre n misye, paske kounye a m di nou m chanje estrateji. Ou konprann sa m di nou? Montre nou imaj kounye a li prèske yon dènye opsyon. Paske peyi a an difikilte gon jan pou n ede peyi a soti. Tande byen. M annik site non misye l kouri al efase tout foto l sou Facebook. Bon, ou chèf konsa mèt la, poukisa w al efase yo? Ou pa yon pakèt la sou fo non, sou fo kont. Al gade paj yo, w ap wè yo fèk kreye paj la wi. Se anpil se bandi t ap tagèt mwen epi m rive sou yo. Kounye a yo efase paj yo te gen avan epi yo al kreye fo kont. W ap wè yo gen de twa moun k ap swiv yo. Al gade dat yo kreye paj la, w ap wè l poko menm gon mwa yo kreye l. Se sa n bezwen nan peyi a wi. Paske twòp vagabondaj an Ayiti. Fò omwen gon nèg lè l pale pou n pè. Pou n konnen ke n ap vòlò. Men atansyon. TT ka rive sou nou. E se sa k rive Sexy la a wi. Se sa k mete Sexy nan cho a wi. Lè m ap ankete sou Ed Lazarre. Lè m wè pil lajan sa yo misye e pa ti gade si w pat ko wè bagay sa gade pou w wè pil lajan k nan men Ed Lazarre. M di kèt, sa atire atansyon m. Poukisa sa atire atansyon m? Paske sonje, se menm jan an Ronald ki tonbe avan yè la ti mache, lè lanmò 100 jou t ap fèk parèt, nèg yo te fè yon videyo prèske konsa. Y ap konte lajan ke yo gen nan men yo. Epi lè m wè videyo Ed Lazarre sa avèk pil lajan sa, sa atire atansyon m. Sa pouse m al ankete sou misye. E m jwenn evidans ke misye nan kidnaping. Èske w ka poze w kesyon, poukisa se misye m di? Eben sa k pase se ke m di ke e bagay yo plis ke konplike. M ap chèche detay sou misye. Lè misye rive nan Gran Ravin yo rele misye Prens Laza. Se nan ankèt mwen sou Èd Laza m al tonbe sou Sexy anndan vilaj. Pandan Sexy ap plede, bon misye pa ka plede. Ayayay, gade yon TT Bondye voye pou pèp la. Ou konprann sa m di w? Se yon benediksyon, m di w TT se yon benediksyon. Donk si w pa vle ankouraje travay mwen, w ap, ou konprann, ou antre nan lojik nèg k ap fè divèsyon, ou konprann, tankou zaboka Guy Philippe lan, k ap fè divèsyon, k ap detounen atansyon, se ou menm! Men mwen menm m ap fè yon travay pou le peyi. Ou pa wè gon nèg kay bay mèt Caleb mantò sou mwen, mèt Caleb gen di misye men Theriel ap fè yon travay, mèt Caleb konnen menm si m konn ba li ti tap, men l konnen m ap fè yon travay ki nòb pou peyi a. Ekoute la sosyete. Ebyen sa k pase se ke pandan m ap ankete sou misye, epi m al tonbe sou Sexy anndan Vilaj de Dye. Mwen pale sou dosye a m kwè nan vandredi, non non nan mèkredi m pale sou li, oubyen jedi, m kwè nan mèkredi. Lè m vin la a m di nou men dosye a. Nan madi, m ap gade Sexy k ap bwè bouyon ak Izo wi. Sexy, di peyi a si se nan pwogram ou t ale toujou. On jou avan m pale dosye a, Sexy ap bwè bouyon tèt kabrit ak Izo nan vilaj la wi. Ooh! Epi, lè m gade pi ba m wè kiyès k ap vini, Ed Laza men longè bwa pye misye, men bagèt pye Ed Laza k ap desann nan, bon kòman ri sa rele, ri Jean Paul 2 anba ri Jean Paul 6, on ri k anndan m kwè, swa Jean Paul 6 on bagay konsa. M ap gade bagèt pye Ed Laza k ap desann wi. Sexy ap bwè bouyon ak Izo. Sexy, lè w t ap bwè bouyon ak Izo nan mardi a, di m non, se sa w t al jwe pou yo la a menm? Se yon peyi difisil. Kounye a se lè sa a kè m sote. M di o, ki Sexy sa? Sexy! Kounye a sa t pral fè kè anpil lòt moun sote. Misye pa janm nan, misye pa janm pot zam. Se yon verite wi. Misye pa janm pot zam. Epi, M pa konn si se foli t pran misye oubyen paske misye li fon ti pase gran ravin etc epi l desann anba kounye a l wè vilaj la e la kisa nèg yo fè nèg yo bay misye manje yo ba l kay yo ba l fanm e misye kounye a pandan m fin pale la misye kite vilaj men gon ti fanm la k ap plenyen wi m a ba nou non madanm misye anba nan vilaj la sexy m a ba nou non ti fanm nan ti fanm nan ap plenyen la wi sexy kite vilaj gade yon peyi mesye. Gade yon vye TT sa mesye. Shabazz. Bondye beni m. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Lè Sexy rive vilaj, misye wè gen lavi. Epi nèg yo pran misye, yo ankadre misye. Sa di Sexy, depi w dòmi nan vilaj papa, kounya nèg yo ba w fanm, yo ba w manje. Se nan 5 segond ou ye wi Sexy. Ou genlè pa konprann sa sa vle di. Pa gen bon, bon m di w, m tande, bon, bon, misye voye vèt linèt. Misye di w ke, oh les habitants de village de Dieu, sa di yo menm tou yo se moun, sa di, depi w, depi w al entegre anndan, epi se pa nan abitan, se nan kay izo w ye. Se nan 5 segond ou ye ke sexy. Kiyès ki chèf 5 segond se izo. Depi w nan manno ou nan izo se nan 5 segond ou ye c'est une association de malfaiteurs fò w konn sa zanmi m. Ou wè m di w zanmi mwen. Ayisyen w ye. Ebyen koute. Kounya lè m wè sexy sa t pral fè kè anpil moun sote se pandan m ap fè yon parèt bò edh la nan do edh epi m wè sexy ki soti deyò a epi m wè misye gon manch nan men l genlè se misye genlè se staj ke l ap fè sa w wè m di w la wi men misye pa konn manyen zam vre non li pa konn m poko paske ankèt mwen mennen anndan vilaj la misye pa janm gen zam nan men l m pa konn si se staj ke l al fè m pa konn si se paske nèg yo di misye monchè si w manyen manch ou ka yo ka jere w pi byen Men misye gen yon bagay ke l inyore, ke anpil lòt nèg Ayiti inyore l. Gen 2 bagay jodi a nan an Ayiti. Gen yon bagay yo rele chinwa, gen yon bagay yo rele nèg mawon. Ou wè nèg mawon an, lon l pi move toujou. Mwen vani lò a kontan men se yon verite. Ou wè nèg mawon an? Nèg mawon an l ap manje avè w, l ap bwè avè w la, men w pa wè si e nèg mawon an ki avè w. Eben nan sa Sexy pran la a wi. Remake pou wè, lè misye fè premye soti a, misye ap tranble. Misye ap tante defann men li pa byen defann paske TT fin lage koze a. Misye se bò twalèt sèlman li rete. Paske sa k rive? Gon pakèt deriv k ap fèt nan peyi a. Men pa t janm gon moun ki te oze denonse yo. Se prevansyon m fè. E sa k pi tris nan istwa misye a, misye kounye a lè bagay la kòmsi melanje nan men l, foto ap sòti bay epi misye kounye a 23 desanm misye fon sòti, m pral fè n tande yon ekstrè epi n ap konprann. 23 desanm misye fon sòti. Misye pa dan anyen, e kòmsi l di atè a plen tè. Nan sòti misye a, premye sa m panse l pral di, l pral demanti m dabò nan sans ke pou l di ke, etc. Pou l eksplike sitiyasyon jan l ye, pou l di non, li pa gen anyen pou wè ak Vilaj de Dye, li pa konn, li pa menm konn kote konsa, menm jan Limena te di Morvan, li pa menm konn moun l ap pale yo, alòske videyo l ap ap sikile ak ti chèf. Se yon peyi difisil. Ebyen sa k pase se ke nèg yo inyore pouvwa nèg mawon gen nan peyi a. Kounye a misye, o sa k pi dwòl nan bagay misye a? Aksyon, dayè misye ap viv Pòtoprens. Nan sòti misye fè a, misye di ke o, se nèg Dèlba, se nan Dèlma l ye, se sesi, Petyonvil. Misye pa janm di l nan vilaj, nan premye sòti l fè a. Ane chanje! Men kounye a, jodi a, konbyen n ye la? Nou 11 janvye. Sa di nan 2023, n gentan gen 1 an m te pale de dosye a wi. Nan demen maten m al chita dcpj ak eleman kenbe nan men m, m ap tann misye dcpj, li pa met pwent pye l dcpj. Paske dcpj tou gen ti bagay nan men l, l ap tann misye vini, li pa janm met pwent pye l dcpj. Paske bon m di w, m gon, m gen, m gen, m gon, m gon videyo misye kote ke, sa fè kèlke tan, kote misye t ap, misye t ap bay love ak yon sòlda Adli. Sa di sa, sa fè kèk tan wi. Ou konprann, m ap gade paske m ap swiv nèg yo. M di men sa k sanble misye, misye genlè gen yon lanmou pou nèg sa yo, alòske l di bon l ka fè yon foto l pa konn ak kiyès. Alòske foto ou wè t ap sikile misye fè anndan vilaj de Dye devan restoran sa ke jeneral Izo toujou poste ladan l. Se anndan vilaj de Dye misye fè l, fò l ta di peyi a èske nan pwogram li te ye l te fè foto a. A nèg misye pran foto sa ki nèg ki fè foto a pran lari a misye pap viv ankò nèg yo egzekite misye akoz foto sa ki pran lari. 12 janvye jodi a ye? Mèsi. Tande byen wi. A nèg misye pran foto a anndan resto nan an devan restoran anndan vilaj de Dye. Nèg yo egzekite misye aprè foto a pran lari. Kounye a misye ap fè rara. Kounye a sa k pi tris nan istwa misye, misye genlè pa ka jwenn avoka Pòtoprens pou defann kòz li. Misye al tcheke yon nèg jis nan bawo Mirbalè. Kounye a w konn sa k pase? ODV a gentan limen sou tèt blofè sa nan Mirbalè. Misye pa bon moun. M ap ba n detay. Pral gen zen nan peyi a wi. Misye pran avoka atoufè nan mi bawo Mirbalè m tande misye ye. M gentan al ankete sou li. Ou konprann sa m di w? M gentan al ankete sou kay misye genyen kot l ap dòmi. Sou bagay sa misye te fè kèk toujou ap defann nèg k ap vòlò tè etsetera. M gentan al li tout bagay sa yo sou misye wi. On nèg ni m tande l nan bawo Mirbalè. Pral gen bagay nan peyi a. Rete branche. Nèg yo panse ke se jwe m vin jwe. Alòske A ou panse ke m t ap riske vi m konsa nan yon bagay paske m wè peyi a fin kraze nan men nou? A ou panse e blag m vin fè? An ou panse se blag m vin fè? Jodi a 12 janvye. E paske moun nan fèk branche tou wi. Tande byen wi. Ou panse e blag m vin fè? Avoka, m gentan gen ODV m sou tèt avoka sa wi. M tande l nan bawo Mirbalè. Rete branche pral gen zen nan peyi a pi rèd wi. Misye al pran avokat pa klèt nan men nan menm ekip li. Son peyi difisil. Kounye a tande peyi a. M pral montre n Kòman nèg isi panse yo ka pase n nan betiz? Mwen fin anonse dosye a, misye pa janm pwononse l. Finalman, misye sote yon ti tweet pou l di, oh mèsi Ayiti, mèsi peyi m, etsetera. Se langaj yon pakèt nèg. Paske yo pa janm atann ke gen yon TT, gen nèg mawon k atè a, k ap veye bagay. Anplis de sa, Youn, bon. Ti Youri pral kondane misye nèt sou Karayib. Apre sa, Ti Youri pral ap tounen langaj li. Men, misye genlè bliye ke bagay yo kounye a se one click. Lè misye al sou Karayib pou l atake m toujou. Ay m wè kounye a lè misye pale, se non m li site pou moun ka tande l. Misye di ke ou pa m te manadjè sexy a Ed Laza. Nèg yo fè wout pa yo. M kite yo ba yo di ki wout? Nèg yo fè wout kwochi. Ki wout kwochi? A ou konnen. Depi e chemen sa w fè, m konsidere l kòm wout kwochi. Fò n ta gwo timoun pou n konprann. Depi lè sa m te gentan konprann mwen. E ti Youri di w nèg yo fè wout kwochi. Sa di wout la pa fin dwat, li pa fin klè. Kounye a, lè misye wè bagay la ap toumante l, kòmsi pil moun etsetera. Gen yon paj nèg yo kreye se pou fè pwomosyon pou Izo. Nèg yo kòmanse efase videyo Izo sou paj la. Tout sa yo se evidans ke m kòmanse rive fò sou nèg yo. Nèg yo kreye yon paj Instagram pou fè pwomosyon sèlman pou Izo chèf gang. Lè m fin eklate dosye a, nèg yo kòmanse ap efase videyo sou paj Instagram nan. M di bon, wè peyi sa li plis ke difisil, ou konprann sa m di w? Epi m kontinye ap vanse, m di bon, TT sou yon vwa la. N ap vanse, m ap swiv tout bagay. Epi misye fon sòti 23 desanm. Epi nan sòti misye a, ou pral wè ki kontradiksyon t genyen nan sòti misye fè kounye a ke l pibliye sou Nouvelliste. Fò m di ke anpil jèn jounalis, m pa atake Nouvelliste. Sa sèlman m konnen. Mwen menm kòm Theriel m gen dwa ekri yon atik, li difisil pou Nouvelliste pibliye l. M klè sou sa. Mwen menm kòm TT, m gen dwa ekri yon atik la, li difisil pou Nouvelliste pibliye l. E m ap gade ak ki fasilite ke tèks misye Sexy ap pibliye sou yon gwo jounal peyi an ki se rele Le Nouvelliste. N ap vin sou sa. Eben, misye fon sòti 23 desanm. Men nèg k ap poze kesyon an m renmen wi. Nèg isi sadik mesye. Bon m wè. Bonjour, so nou la, ebyen n ap kenbe. Bon, vrè non mwen se Ralph Théodore, tout moun konnen m sou non Sexy l'artiste. E m fèt Sat, ok, sou komin Site Solèy, deja, nan yon fanmi de 4 anfan. Sexy se, Sexy fè tout etid klasik li, primè, Sexy se yon inivèsitè, Sexy se yon pwofesyonèl, Sexy etidye kominikasyon fransèz e jounalism, Sexy fè ar dramatik, Sexy etidye marketing, m pran fòmasyon an dwa an tou sa. Donk Sexy se yon pè, yon pè de fami. Donk an gwo, an gwo si pou m pale de Sexy, an gwo se sa. Eske ou konnen gen yon rimè k ap kouri sou ou? Wi, e menm jan a tout moun, menm jan a fanatik yo, se pandan m chita epi tout moun ap rele m, y ap di m, yo, men, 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 men y ap pale de mwen nan yon emisyon. E yon emisyon ke m pa konnen TT, yon jounalis, fè sou mwen ki entèprete mwen vreman yon difamasyon total ki, avan tou, m potko ka pale, m potko ka fè entèvansyon, m panse se premye entèvansyon ke m fè, ki petèt, ki videyo kwa, an gwo. Donk, enfòmasyon sa li vreman deranjan, li vreman deranje m, li deranje fanmi mwen, li deranje tout moun, li deranje tout yon sosyete. E deja m panse ke si jodi an, sa yo repwoche m nan, m panse ke kote m fèt la, si m ta gen pou m ta sa, e m panse m t ap, kote m grandi a, m t ap sa tou. Tande byen wi! Misye ap pale la 23 desanm 2022. Sa vle di, 2 jou aprè m fin denonse ke misye fè pati de gang 5 segond nan Vilaj de Dye. M di n ke se nan vilaj la misye rete depi plizyè ta. Se TT k ap pale ak peyi a. Se kè misye t sote kounye a w wè misye l ap deboukante, l ap manmote nan pawòl li, li pa ka klè. Tande sa misye ap di. Sa di, kote l fèt la, si l te pou sa, l t ap sa. Men, swiv pou w wè gon bagay ki enpòtan m pral gade avè nou la. E misye di anpil koze kote m tande misye di ke mwen se kidnapè, e mwen se bandi, mwen nan 5 segond. M pa di w kidnapè, m di w nan 5 segond. E Ed Laza m di kidnapè klè. M pa di w kidnapè menm, men m di w nan 5 segond. Ok! Ann ale. E mwen rete, mwen abite vilaj. E bagay sa oblije fè m souri paske deja tout moun, m la maten an la nan Dèlma 32, nan yon sans m ap drive, tout moun ap wè m nan Dèlma 32, m 42, m Petyonvil. E m ap vire, m ap enjoy mwen, man. E m pa wè kote m, anpil moun ka, anpil fanatik, anpil moun ka di bon yo wè Sexy Dèlma, yo wè m Petyonvil, yo wè m dis, yo wè m dat, yo wè m tout kote y ap drive. Tande byen, anpil fanatik ka di yo wè l Dèlma, yo wè l Petyonvil, men fanatik pa di yo wè l Vilaj. Sa di misye poko janm dakò ke l konn al, li konn al jwe Vilaj. Men n ap vin sou jwe a wi, n ap vin sou sa. Men li di ke tout fanatik yo ka wè l Petyonvil, yo ka wè l Dèlma, men fanatik pa ka wè l Vilaj. Men nèg mawon yo wè l Vilaj. E jodi a l ap vin konfime ke efektivman nèg mawon yo te wè l Vilaj. Ann bat bravo pou TT mesye. Kot bravo m? Ann bat bravo pou TT. Ou wè TT sa? Jou n konprann enpòtans TT a, n ap met 2 men anlè pou TT. Ou konprann sa m di w? Hein? M pa bezwen nèg bat. M gen ba mwen la, m bat bravo pou tèt mwen. M pa bezwen moun bat pou mwen. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke, ou wè jou n konprann enpòtans TT sa, tout avoka blofè t gen foli defann blofè parèy yo, yo tout pral met jenou atè pou ap priye pou TT k s on benediksyon. Yo pral wè sa. Men ou wè dcpj a tou? Enben, yon pakèt betiz wè dcpj. Si dcpj ap fè travay li papa, gen ti bagay ke l gentan avanse toujou rapid rapid. Rapid rapid. Ann avanse pou wè. Hein? Tè a avèk zanmi mwen m ap trip. So anpil moun ka pale de sa. So, kesyon zam nan tou. Bon mezanmi, m s on nèg men deja m ap goumen pou fè moun ri, pou bay timoun, jèn, granmoun plezi. E mwen m s on nèg a zye pa m men m pa menm ka wè san, m pa menm ka wè mò, mwen m ta pral kenbe yon zam nan men m, misye di m gen zam nan men m, m ap fè pòs, sesi sela, bò isi bò lò, m a gwo manch long. Donk, deja poukisa imaj sa yo, m panse si yon moun ta wè sexy a gwo manch nan men l, se sur ke moun sa yo t ap gentan lage foto sa yo. Pa enkyete w sexy. Lè wè, wè menm lè w t ap bwè bouyon nan madi a, m te ka lage foto bouyon an tou men l pa fasil. Ou konn sa. Ou konn reyalite anba a, li pa fasil. Wè bagay telefòn nan papa. Depi wè w rive nan zòn sa yo, se zòn ki steril. Zòn ki steril. Menm nan bis w ap pase, se pran telefòn ou foure l nan pòch ou mete l anba. Bon ou wè zòn sa, bon ou wè Krisla ap fè manifestasyon anba a. Misye parèt, li di tout telefòn fèmen, tout kamera etenn, e pa gen ankenn nèg ki ka fè yon derespektan pou rale yon telefòn pou filme. Se yon peyi difisil. Ou konprann sa m di w? Ann kontinye tande, ann kontinye. Views pou yo pou yo moutre sexy a zam nan menl, sexy ap fè pòz, sexy bandi, sexy this, sexy that. Donk deja se yon enfòmasyon m ap demanti, ok, sou rezo a, sou tout paj, tout kote pou y ap di m ke Sexy a zam, Sexy bandi, Sexy this, Sexy that, Sexy nan vilaj. Dayè, dayè, m se yon nèg k ap mal viv deja. On moun ka repwoche m. Sa di w wè, kenbe pati sa. Fanatik misye yo wè l Dèlma, yo wè l Petyonvil, yo pa gen chans pou l wè l al pèfòme vilaj. Sa di w konprann? Sa di misye pa gen chans pou l al pèfòme nan Vilaj de Dye. Misye fè entèvansyon sa 23 desanm 2022. Yo rele m Theriel Thelus et Fier. Ann kontinye. Paske m ap mete, m detwi karyè m nan yon sans, paske m pa pran karyè m o serye, m ap fè dezòd nan karyè m. On moun ka repwoche m sa. Men, di m ke m se bandi. Bon, mezanmi, ki, pou m ta bandi, dayè, m gen 2 zan. M pa ka gen yon machin m apiye. Se moto m ap pran. Dèfwa pou m pran yon moto, se kas m oblije mete.